Hello. In this lessons, you're going to see how to ask for something in English. For example, words. Ok, nan leson sa, ou pral wè kòman ou kapab mande kèk bagay an anglè, ok? Pa egzanp, mande mo, pèmisyon, tout sa, and so on. Ok? So, first of all, ok, dabò w ap bezwen mete w alèz, you know, focus, ok, and be at ease, ok, mete w alèz, you know. That's good. Focus and be at ease. Right. W ap focus e mete w alèz. So, we come with something for you. It is a verse in the Bible. Nou vin ak yon vèsè nan Bib la pou ou, ok? It says, pray without ceasing, ok? Pray without ceasing, ok? Priye san sès, ok? Pray without ceasing, ok? Pray without ceasing. Priye san sès. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 17. Right, thank you. So, be at ease, mete w alèz. So, first we have, kòman ou kapab mande yon mo, ok, nan anglè a. Si w bezwen yon mo, ou konnen l an kreyòl, ou konnen l an fransè, ou bezwen konnen l an anglè, ok, as you are learning English, kòm w ap aprann anglè, men yon meyè fason ou kapab di sa, ok. Nou gen plizyè, men premye sa, li pi nòmal, ok, ke sa ki pi ba yo, ok. What is the English word for? Ok? Kòman ou ka di tèl mo? What is the English word for? Pa egzanp, si w te bezwen di pòt, ou ka di, What is the English word for pòt? Ok? Kòman yo di pòt an anglè? Ok? Quel est le mot anglais pou pòt? Ok? What is the English word for pòt? Oubyen nenpòt mo ou te kapab bezwen. You know pòt. Ok? Kòman ou ta kapab di l? Se door. Ok. Right, thank you. What is the English word for? Ok? Right, thank you. You can try, ou ka eseye. Ok, you may try, please. Ok, right. What is the English word for port, for leave? Epi moun ki konnen an ap pale oubyen moun ke ou mande a. Alright, thank you. Olye pou al mande kòman yo di ou pral pale kreyòl oubyen fransè. So, as you are learning English, kòm w ap aprann anglè, w ap mande an anglè, l ap pi bon, ok? Yes, lè w nan sal de klas, right, thank you. Oubyen nenpòt kote ou te kapab bezwen. One more time, what is the English word for leave? Kòman yo di leave an anglè? Ki mo anglè pou leave an anglè? Ok? Se break. Ok, right. Nou gen ankò, we have, what is the English for? Pa bliye premye sa li pi nòmal pou itilize, men ou te kapab toujou di sa. Ok, what is the English, ok, for? Ok? Ou te ka toujou di menm bagay la, si e liv ke w bezwen, nenpòt sa ke w bezwen. I think you understand. M kwè ke w konprann. What is the English for? Ok? Mwen sèlman pa mete word. Ok? We have again. What's, wè, what's, kounye a mo ou bezwen ap mete l la, for example, patat, ok? What's patat? Wè. Let me see, let me see. Wait for me. I must take that out, okay? I must replace it by N. Okay? What's patat in English? Okay? What's leave in English? Nenpòt mo ke ou ta kapab bezwen, ok? E konsa w ap kapab mande, ok? Lè sa y ap kapab ba w. Pa bliye pi wo a, sa nou repete an premye a, what is the English word for? Li pi nòmal, men ou ka toujou itilize sa yo, ok? We have, how do you say? tèl mo into English, sa ke w bezwen an. Nenpòt sa ke w ta bezwen. Si se mezon ou bezwen konnen an anglè. How do you say maison into English? Ok? Comment dit-on maison en anglais? How do you say, ok, kay into English? Ok? You can say in English or into English. Ok, no problem. In English or into English. How do you say? Ok? Thank you. Wait a moment. Ok, how do you say? Ok, nenpòt mo ke w bezwen mete l nan espas la. Into English or in English. And we have again, how can I say? Ok, comment puis-je dire? So, etan ke beginner, ou ka itilize sa yo. How can I say? Ok, comment puis-je dire? Kòman m ka di? How can I say? Ok, trezò in English. Kòman m ka di trezò an anglè? Ok, w a reponn mwen nan kòmantè yo. Ok, pou kesyon sa. How can I say trezò into English? In English. La nou gen in English, but you can say into English. Ou kab di in or into, no problem. Ok? Let's continue. Now, pou mande la, ok, pour demander la signification, ok, d'un mot ou d'une phrase, ok. For example, I'm speaking English, m ap pale anglè epi so ou pa konprann, ou bezwen siyifikasyon, you can say, what, ok? What does, ok? What does that mean, ok? What does that mean? That la, li ranplase egzakteman mo oubyen fraz ke mwen te di a, ok? Ke ou bezwen konnen an. Ou ka retire l tou. For example, m ta repete le mot door, you can say what, ok? What does, ou te ka met door la la. What does door mean? Quelle est la signification de door? Epi m ap pale w siyifikasyon li, ok? What does that mean? Ok, what does that mean? Ok? Sa sa vle di? Qu'est-ce que cela signifie? Que veut dire cela? Que signifie cela? Ok? What does that mean? Ok? What does that mean? What does that mean? Ok? Si w di l pli rapid, w ap wè S la an V, ok? An trè bòn relasyon avèk TH la. What does that mean? Ok? N ap kontinye toujou pou mande la signification d'un mot ou d'une phrase. Ok? Pa bliye si w vle ou te ka ajoute, pa egzanp, into French or in French. What does that mean or that word mean into French or in French? Lè w ap reponn ou ka di it means, wè, ou ranplase mo a oubyen fraz la pa it, it means, moun k ap reponn nan, it means, epi w pale sa siyifikasyon. Or that means, and you give the meaning, ou bay siyifikasyon, ok? Let's continue. What's the meaning of? Quelle est la signification de? What, pa bliye what sa se la fòm kontrakte de what is. What's the meaning of that word? Nou te ka mete that word, oubyen what is the meaning of that? Ok, si m repete book, ou yon lòt fraz anglèz ke w pa konnen, yon fraz anglèz ke w pa konnen, so you can say, what's the meaning of that sentence? Quelle est la signification de cette phrase? Or of that, or of that word? Ok? I think you understand. Thank you. Se konsa ou pral mande olye pou mande, ok, an kreyòl. Now, for permission, ok, for asking for permission, si w bezwen mande pèmisyon, ok, you can try this or this. So, the first, allow me teacher, ok, si se pwofesè w ap mande pèmisyon, pèmèt mwen pwofesè, ok, allow me teacher, ok, permettez-moi professeur, ok, sorry, allow me teacher, ok, allow me teacher. Pèmèt mwen pwofesè. Allow me teacher. Pa bliye si w vle itilize, ok, la politesse, you can say, allow me teacher. Please, allow me teacher. Or allow me teacher, please. Ok? Could you please allow me teacher? So there are other ways. Gen lòt fason toujou. Ok? Ok, or you can say, permit me teacher. Permettez-moi professeur. Please permit me. Or you, but si w t ap di tou senp, permit me, ouais, permettez-moi. So, menm jan w te ka di, allow me. Ou pa ajoute anyen ankò. Allow me, ok? Permit me. Permit, ok? Permit me, teacher. Please, permit me, teacher. Okay, right. Thank you. Okay, we have a teacher. I require your permission. Toujou, pwofesè, ok? J'ai besoin de votre permission. Teacher, I require your permission. Ok? Teacher, ok, I require your permission. Ok? Thank you. Right. Let's continue. So it's going to be long. Okay. Repeat that for me, please. Ok, ou te ka sèlman di repeat. Ok? Yo di yon mo ou pa tande byen oubyen ou pa konprann. So, repeat, ou te ka sèlman di sa. So, men, repeat that. Ok? Répétez cela. Ou ka kanpe la. Repeat that for me. Ou te ka kanpe nan mi an, men ou ka ajoute tou, please. Ok? Repeat that for me, please. Ok? Ou te ka di teacher, repeat that for me, please. Ok? Could you please repeat that for me? Ok? La, avèk bokou de sajès, ou ka toujou itilize could you please. Si w ap poze yon kesyon, w ap mande. Ok? Could you please? Bagay sa w ap mande a, ok? Sa, se, ok, premyè pati, se pou la politès, ok? Ok? Could you please repeat that for me? Se te spell, vèb sa. Could you please spell that for me? Ok, could you please repeat that for me? Se, pouvez-vous, ok, répéter cela pour moi, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Pouvez-vous répéter cela pour moi? Ok, I think you understand, right? Now we have, ok. Spell that for me, please. Ok? Si se yon mo, that la, li ranplase mo a oubyen fraz la. Swa si w bezwen eple l pou ou, ok? M repete yon mo, you need the spelling, ou bezwen epelasyon an. Spell that for me, please. Ok? Spell that for me, please. Ok? Épelez cela pour moi, s'il vous plaît. Right, thank you. Or you can say, how do you spell that? How do you spell that? Comment épelle-t-on cela? Toujou menm bagay la, ou mande pou eple pou ou. Right, thank you. And now we have, could you please spell that for me? Could you please spell that for me? Okay? Could you please spell that for me? Could you please spell that for me? Ou te ka ajoute teacher oubyen. So, m pa konnen. Si se yon lòt moun, swa your classmate, kamarad de klas ou. Wè, èske ou ka eple sa pou mwen, silvouplè? Ok, pouvez-vous épeler cela pour moi, s'il vous plaît? Ok. Let's continue. Six, we have, ok, pronounce that for me, please. Ok, pwononse sa pou mwen. Wè, lè w bezwen pou pwononse, ou pa menm bezwen pale kreyòl la. Pronounce that for me, please. Ok, pronounce that for me, please. Now we have, again, you can say, how do you pronounce that? Ok? Comment prononce-t-on cela? How do you pronounce that? Ok? Kòman yo pwononse sa? Or that word. Ok? Le plus souvent, lè w di that la sèlman, se paske swa teacher a te repete mo a oubyen fraz la deja, oubyen ou pa bezwen repete l ankò, sèlman ranplase l pa that. Ok? That. Ok? That. Right. That. Thank you. Six, could you please pronounce that for me? Okay. Could you please pronounce that for me? Okay. Wè, how do you pronounce that? Comment prononce-t-on cela? That la ranplase mo a oubyen fraz ke yo te fèk di ke w bezwen yo pwononse pou ou a oubyen se montre w montre l, ou pwente a li menm. So, we have six again. Could you please pronounce that for me? Ouais, pouvez-vous prononcer cela pour moi, s'il vous plaît? Ok, could you please pronounce that for me? Ok, could you please, se pou la politesse, pronounce that for me? Ou te ka sèlman di, could you please pronounce that? Could you please pronounce that for me? Ou sèlman ajoute for me an. Bon, ou te ka kanpe nan that. Ok? Seven. Ok, seven. Si w bezwen ekri pou ou, ou pa konn kòman l ekri, write that for me. Nou te ka sèlman di, write that. Write that, teacher. Men la nou gen, write that for me, please. Ok? Write that for me, please. How do you write that? Ok? How do you write that? Kòman? Ok? Écrit-on cela? Kòman ekri l? Ok? That word, ou te ka ajoute that word, so that sentence, ok, cette phrase, ce mot, that word, or menm si ou pa gen could you please ladan, men ou ka toujou itilize l. Could you please write that for me? Pouvez-vous écrire cela pour moi, s'il vous plaît? Pouvez-vous écrire cela pour moi, s'il vous plaît? Èske ou ka ekri sa pou mwen? Right, s'il vous plaît. Eight, we have, teacher, you prevent me from seeing. Ok? Si se pwofesè a ki bare w sa w pa wè tablo an kèlke sòt, oubyen ou pa wè sa w ta dwe wè a, men gen dwa e pa pwofesè, se yon lòt moun. So, si yo anpeche w wè, ou pa wè, you can say that, ok? Vous me faites l'écran, ok? Teacher, ok? Teacher, you prevent me from seeing. Ok? Pwofesè, vous me faites l'écran. Ok? Pwofesè, ou bare m. So, si se lòt moun tou, ou kapab retire teacher a. Alright, thank you. And we have now, okay. We have nine. May I try, teacher? Ok? May I try, teacher? Ok? Puis-je essayer? Pwofesè, si w bezwen eseye, so al sou tablo or something like that, you want to try to do something, ou vle eseye fè yon bagay, you can say, may I try, teacher? Ou te ka itilize can osi. Men may la gen plis sajès, politès ladan. Ok, right, thank you. Si ou gen yon kesyon, you can say, ok, I have a question, ok? I have a question, please. Ok, j'ai une question, s'il vous plaît. Ok, I have a question, please. I have a question, please. Ok, right, I think you understand. Thank you for following, ok? Lidom Kalalou pou pale anglè. I'm so happy because you are with me on this channel, ok? Thank you. So, Ti Malis ki di Bouki, li di Bouki, how do you say kribish into English? Bouki reponn li di, so, ou ta sipoze di m, how do you say kri into English? Paske bish la deja an anglè. Bouki di w, wè, kribish. Wè, kribish. Bish la deja an anglè, menm jan w di English. H la an anglè, enben bish la an anglè, Ti Malis. Se sa Bouki di. Bouki di ou ta sipoze di, how do you say kri into English? Men bish la deja an anglè, Ti Malis.